Aprè lanmò èks prezidan nou an ki se Jovenel Moïse, reyaksyon atis yo kontinye. Menm si w te fanatik Jovenel ou pa, sa k rive a pa ka pa choke w. Ebyen nou genyen Fantom ansanm avèk Wendy ki reyaji sou dosye sa. Ebyen talè a la Wendy sot fè yon pòs, nan pòs sa l te di anpil bagay. Ebyen nan videyo sa m pral fè nou viv kisa Wendy li menm li te di. Plis tou nou pral fè nou viv tou yon ti pati nan live ke Fantom li menm li te fè talè an la. Ebyen mwen envite w gade videyo a jiska lafen. E si w ta nouvo sou chanèl la, n ap di w pran ti tan abòne ansanm avèk chanèl la plis aktive ti klòch notifikasyon pou pa rate okenn nan pwochen videyo nou gen pou n lage yo. Ebyen san nou pap ajoute anyen ankò, n ap antre tou dwat nan enfòmasyon yo. Ebyen men sa Wendy li menm li te di sou kont IG li talè a. Wendy di konsa, banm raple nou frè m ak sè m yo, paske bagay yo tèlman fèt rapid, youn moute sou lòt nou ka fè ti bliye. Nou sòti nan viktim kidnaping yo ap poste foto al sou mèt Dorval, pase pran Evelyne Sincère, retounen sou SWAT yo, vire sou gè Matisan an, pase sou masak Dèlma, tonbe sou lanmò jounalis yo, rive sou enfimyè a nan anbilans lan, nou tout konnen yon enfimyè ki ta pral ki t ap pase Matisan li te pran bal la. Plis tou li di kounya nou tonbe sou lanmò kiyès le président de la République. Donk la sezisman pa twòp, la Wendy ap pale ansanm avèk nou, li di kòman nou ye, nou pa fistre? Kounya kisa w di m la toujou, moute sou rezo a di rest in peace, fè pòs pou nou fè kòmantè, nou pa fatige dòmi leve chak jou pran telefòn nou limenn moutre sou rezo a ap tonbe sou on krim, fè jounen ap kòmante, ap ekri rest in peace, ap ri, bay blag. Pandan n ap tann on lòt, a mezanmi, mwen gen on kè ak on konsyans, se moun mwen ye, m fatige, M pa poste paske m wè twòp, m fatige, m sezi, m degoute, m fatige di rest in peace, m fout fatige fè tenten, m pa pral kite mechanste lèzòm anpeche m apresye lavi. Sa fè lontan m deside ri, bay blag, pase jounen m ak kè kontan, viv nan lanmou, mache, kouri, danse, pase men nan kou pwochen m, di l frè m, m renmen w pou l sot nan kè m, san ipokrizi. Donk. M fè chwa fè silans depi l pa gen rapò a mizik, paske m reyalize ke m pa ka chanje anyen. Chanjman depann de konsyans chak moun. Sèl sa m ka fè se fè efò pou m fè chanjman ak tèt mwen e apresye chans ak gras Bondye fè m nan ki se viv. Fè mizik, pase mesaj, petèt m a konsyantize on pati nan nou. Kòm m pa gen kontak dirèk pou m swete fanmi prezidan an sensè kòdoleyans, Mwen, m oblije fè l la. Rest in peace mon président, ke nanm ou repoze an pè. Se konsa Wendy li menm, li te pale talè an la sou kont IG li. Ebyen, nou genyen Fantom li menm ki te live, Fantom tou ki nève, Fantom tou ki vrèman, ou pa ka, nenpòt moun nan, menm si w te gen dwa gen nenpòt pwoblèm ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse, men m pa kwè ou t ap rive nan yon degre pou te ka ap swete yo asasine prezidan. Bon, san m p ap ajoute anyen ankò, ban m al fè nou viv yon ti pati nan live Fantom nan. Pèp. Paske pèp la e li k fè nou sa nou ye a bann chen, bann soumoun, bann santi kaka. Tout non nou genyen yo la e pèp la k fè nou genyen. Nou avegle pèp la nou fè l vin sòt. Epi moun ki pou li yo nou fè yo rayi. N ap fin pran pòz nou, nou pa moun mesye. Nou pa moun non. Kit Jovenel pat bon pou ou, li pat bon pou mwen, li te bon pou mwen, li pat bon pou ou. E prezidan nou tout. Sa nou di nan sa? N ap sòt, m voye videyo n ap sòti. N ap sòti di. M gen videyo tou, m te ka sòti. Si m e mwen ki te sòti nou t ap pale anpil. Sa pwouve e mwen ki atis, nou pa anyen menm nou menm, bann chen. Nèg ki manje kòb yo lè Tony Mix, m pale avè w tou wi Tony Mix, ou pa, w ap di rest in peace prezidan. Men w pa bay verite. Mwen menm m konn, m te bezwen sòti se prezidan Jovenel m te rele ki te fè m sòti a Martelly. Nan kanaval. Byen ke machin mwen yo pa remèt mwen l, m just poze, but sa e pa dwa yo pou remèt mwen l. Sa e pèsepsyon m, fò w ta remèt mwen l. Manman m di m nan, m poze. Men gen byen moun fè pou ou, fò w respekte l man. Nou sou moun, nou chen, nou pa moun. Nou trèt, nou ipokrit. M wè n ap fè live n ap di m rele, m konn nan voksal avè nou mesye. M pa konn nan voksal avè nou non. Ni Mako, Mako e mon konpè m pa piti, m pa konn nan voksal a ankenn nèg non baz. Laj voksal mwen m te gentan fè l a Mako deja. Sa e frè m. But Mako vin stupid tou, nou fè Mako vin stupid pase lè n ap fè kaka nou, nou Robenson k ap radote. Robenson mesye, aranje nou tande mesye, lè n ap fè afè nou pa lonmen non m ladan n pa di rele m. Because m pa nan voksal avè nou. M pa nan game sa avè nou. E tout moun nou ye la, gras a Fantom ki fè nou tout moun sa yo. Nou tout nèt. Men nou pa moun. Nou chyen. Nou chyen. Nou soumoun nou chyen. Tony lè w te vin a de non nou ou menm. Tout nèg barikad t ap fout ou deyò. Ou di sa, m gen videyo a la m ka poste l pou ou si w vle. Kounye a mwen n ap pran pòz komik nou n ap fè stil atis nou ye. Ki bon atis? Kilè? Nou tout sa nou ye la e fantom. Kilè? Ki jou? Frè Dayp. Kounye a m wè nou gon foli n ap pran moun pou enbesil, pran moun fè yo fè kaka. Nan, e mwen pa bon, mwen m dakò pa bon nèt. M dakò pa bon menm. Se moun ki sou moun ki wè yon moun frekan, se moun ki visye k wè moun chich. Se moun ki engra k wè moun repwochan. Mesye, met grenn nan mouda nou tande, se yon prezidan k mouri an wi mesye. 2 jou apre lanmò prezidan nou von peyi, ebyen ki game sa, pèp la menm sòt. Bon sak sòt yo, mwen map ouvè je yo si yo sòt. Nou mèt tiyem. Nou fè bagay la twò klè. Nou fè bagay la twò klè. M pa pè non. Fis pou tè, rès pou lavi, rès pou lanmò. E mwen m rele. M pa pè. M santi m endinye, m santi m fache anpil. Kisa n ap fè a peyi a? Kounye a nou panse pandan m la, menm m ta sòti album mwen se n ap rele m vin jwe Ayiti m pral vin jwe pou nou? Non. Bon nou pa ini epi n di linyon fè lafòs. Nou trayi pwòp frè nou, nou ouvè baryè bay mèt kay ouvè baryè bay vwazen antre. Epi n ap vin di m pou m vin Ayiti. Gen grenn vin tiye m la. E si m jwenn al pi lwen, m pral pi lwen. Chak grenn Ayisyen ki jwenn al pi lwen, al pi lwen. Because la nou pa dwe viv la ankò. Paske gen yon rèyn nou p ap ka devye l. E menm lè n ta voye yo ale, e pa mouri yo mouri, y ap telegide l vin voye l nan lestomak nou. Make sure. Jodi a, 9. M pale avè nou. Li ka demen ou apre menm. I don't care. Nou pa ka manyen m nan mesye. Ou wè pli yo kòmanse ap vin la, pa fè yo fonse plis. Nou pa ka manyen m nan. Nèg geto parèy mwen ka manyen m, si yo vle. Si yo pa konprann mwen. E nou menm nou pa ka manyen m non. Nou fè moun, nou pa menm Ayisyen, n ap fè Ayisyen wont. N ap fè n parèt kòm salopri nan je lòt moun. Epi ki dwa yon moun pou parèt pou di entèl ki dwe dis, ki dwe dat, 2 jou apre lanmò yon prezidan? Se Ayisyen ki konn sa k bon pou li. Blan pa dwe konn sa k bon pou nou. Se nou k dwe konn sa k bon pou nou. Kilè n ap deside? Kilè nou vle? Kilè nou vle? Kilè n ap deside pou tèt nou? Mwen m pa gen boujwa k mèt mwen non papa. On sèl boujwa m byen avè l, men yon ti koulè menm jan avè m li ye, m respekte l paske l te sove figi m. Li rele Jean Henry Céant. Paske lè nèg te voye m ale, yo te voye m ale pou yo rich sou tèt mwen, yo rich sou tèt mwen, sa va. Men Jean Henry Céant te vini avèk madan Martelly ki te peye yon kòb mwen, men m pa esklav pyès, ni Jean Henry Céant ni madan Martelly. M pa esklav pyès moun. Ou ban m paske ou konnen m gen valè. M pa dwe pyès nèg. Boujwa depi l ba w pou yon jou, ou dwe l pou lavi. Mwen m pa dwe pyès moun. Si m te dwe moun, pa gen moun ki ka pale avè m, m ka manke tout moun dega nenpòt jan m vle. Sèl manman m. Menm papa m, si l pale mal m ka manke l dega paske li rive yon kote l te lage m nan wout. E manman m ki te kanpe. Ou wè manman ap di m pa pale, m pa pè mouri menn. M pa pè sa non papa. E m pa ka mouri. Bondye k ap pran m. Bondye k ap pran m. Mesye ret nan limit nou. Kote m ye pa vini. M wè n ap pran plezi nou n ap vin kote m ye. Sendomeng, ret nan limit nou pa vin kote m ye. Paske lè m ap voye kaka pou n pa di a, se misye fou, misye si, misye distat. Ret nan limit nou, m wè m ret nan limit mwen. M ba nou peyi nou. M ret nan peyi m. La m sou yon teren net. Lè e net la, e fè ponyèt ou bon. Jenèf. Montre n ap goumen pou pèp vre non. Paske yo majinalize nou, yo montre nou pa bon. Fè yon sakrifis, sakrifye tèt nou pou pèp. Sakrifye tèt nou pou pèp. Paske se konsa yo vann nou. Mwen menm e konsa yo vann mwen. Lè m pral jwe pou geto, yo di m, yo tire sou machin mwen, kraze machin mwen, yo fè tout bagay. Montre n ap goumen pou peyi. Pèp la, ouvè je nou tande. Se te yon plezi m pale avè nou.